Byenvini nan Klas Finans Podcast avèk zanmi w Louis Joseph, nèg asirans nan, e Romelto Charles. Podcast sa i la pou ede w grandi pwofesyonèlman e pèsonèlman nan lavi w. So, nan chak epizòd nou gon konsèy nou pote pou ou ke zanmi nou Romelto Charles pote pou nou. Tonton, sa w pote pou nou jodi a kòm konsèy? Bonswa Ludvy, bonswa zanmi nou, bonswa tout moun kap koute. Monchè, pi gwo konsèy ke m pote pou nou jodi an, se ke m reyalize chak fwa m pale avèk yon moun ki pi smart pase m, m aprann omwen yon bagay. So m ap ankouraje w, chak jou nan lavi fè si ke ou pale avèk yon moun ki pi edike pase w, gen plis konesans pase w. W ap aprann omwen yon bagay. Mèsi Romelito! Kòm ou konnen, nan chak epizòd nou envite yon moun nan kominote a pou vin pale de kisa yo fè, de ki moun yo ye, konsa ou kab aprann tou. E ou menm, si w ta vle vin fè sa yo fè a tou, yo ap di w kijan fason ou kab fè pou w kab vin sa, pou w ka vin fè sa yo fè a tou. Jodi a nou gen yon gwo envite, yon baz, yon zanmanm! Sandra Denis, byenvini nan Klas Finans Podcast! Mèsi anpil pou envitasyon an. Ah, se yon plezi paske m di jodi a fò m gen e m renmen sa w ap fè nan kominote a. E nou pral antre pi fon nan sa w fè pi devan men e ankò byenveni Sandra. M ta renmen kòmanse ebyen kòman jounen an ye, sa k ap fèt? Jounen an ap pase byen. Mwen gen yon evènman k ap vini nan 2 semèn, so anpil strès, anpil preparasyon pou kapab yon bèl evènman, so epi travay ap kòmanse demen, so n ap prepare pou sa, fè travay nan kay la, lave cheve, lave rad, pou nou kapab gen yon bon semèn. Trè byen. So, Sandra, ki moun ki Sandra Denis? Pale de, ban m ti istwa de ki bò w soti, ki bò w fèt, e yon ti istwa de pakou. Kiyès ou ye? Yes. Jay Perry, pa vre? Yes. Mwen se Sandra Denis, mwen leve Fort Lauderdale, Florida. Mwen se pitit Mona Denis a Robert Denis, ki soti, papa m soti Gonayiv, manman m soti Pòdepè, e yo te pran bato pou te vin isi a. E m toujou di moun ke gen moun ki vin sou bato ki gen diferan istwa, men papa m te gen yon zanmi l, e zanmi papa m nan, papa l te gen yon bato. E lè yon jou papa m di granpapa m, papa l, ke l ap vini. E se konsa l ale, e pa janm retounen. Se konsa papa m antre. Mwen gen 3 sè, se nou kat. Nou leve Fort Lauderdale. Mwen, you know, al fè etid mwen University of Florida, pi gwo lekòl nan Florid la. Gen moun k ap di lòt bagay, men nou konnen, nou konnen, nou konnen, moun ki fòme, moun ki smart, y ap batay pou antre nan lekòl sa, men se lekòl sa m te fè 4 an pou m fè bachelor's mwen nan sante piblik, avèk yon emphasis sou policy avèk management. Apre sa, m vin fè yon metriz FIU nan menm sante piblik la. Men, ki lòt bagay m ta di? Mwen se yon pitit kominote a. M vrèman renmen kominote ayisyen an. M renmen ke m ayisyen. M di Bondye mèsi chak jou ki se ayisyen m ye. E se yon fanm nwa ke m ye. Mwen, wi, m ap kanpe la. Yes. Donk, poko kesyon w vle poze Sandra, eh? Non, paske m renmen sa, sitou m wè mayo make ansanm ansanm. E kisa w fè pwofesyonèlman? Ki paske sa m renmen an se kote paran w soti. Ok, non sèlman sa ankò, se jan w anbrase, w ap pale kreyòl la la, san tradiksyon, san, pi bon aksan ke mwen menm ki fèt Okap menm. Sa bèl. But, e sa montre m ke nou yo toujou di ti granmoun yo fè pitit se pou do yo poze, sa montre ke ou vrèman anbwase kominote a. Kounye a la, kijan w ap fè gwo enpak nan kominote a kounye a la? Si m sa mwen ye jodi a, m toujou bay, se kominote a ki leve m. Se pa sèlman manman m ak papa m, men zanmi yo, legliz mwen, tout kominote a ki fè ke non sèlman mwen menm, men tout mwen sè mwen yo tou, nou tout vrèman nan domèn ki, no, grann mwen pa ta janm ka kwè. Panse ke nou menm t ap sa nou ye jodi a. So, mwen se yon direktris egzekitif nan òganizasyon Miami ki rele Miami Worker Center. Nou travay avèk travayè ki home health aides, nannies, avèk house cleaner yo pou yo kapab konnen dwa yo, pou moun pa vòlè salè yo, pou lè yo vini, yo pa abize yo sou travay lan. So nou fè anpil travay avè yo pou ba yo fòmasyon, pou yo pa pè, pou yo kanpe avèk tout dignite yo, pou yo kapab di men sa yo ye e men sa yo y ap pran oubyen yo pa pran. Nou fè menm bagay la pou moun ki lokatè, moun k ap lwe kay isi a. Paske nou konnen gen anpil nan yo ki ap lwe, ki kay la pa nan bòn kondisyon, yo moute kay yo sou yo, men pa gen okenn maintenance k ap fèt, yo fèmen limyè sou yo oubyen yo chanje lock sou yo, and that's illegal. So nou ede yo konnen dwa yo, e lè yo konnen dwa yo, kijan pou yo kapab fè si y ap abize yo. Pi gwo bagay nou fè, se ke nou fè yon seri de kanpay pou nou kapab chanje lwa oubyen mete pi bon lwa devan. So nou fè anpil travay avèk eli yo pou nou kapab eseye sansibilize yo de lwa yo, kijan yo kapab ogmante lwa yo, ki diferan lwa ki vrèman pa jis pou moun sa yo. So se sa mwen fè nan djòb ki peye m nan. Yes! Yes! E se sa ki fè w fè gwo enpak tou. Wi, wi. Dayè nou di w mèsi pou gwo enpak ou fè paske ou reprezantan pou se yon ero pou anpil moun. Paske travay ou fè a tèlman fò nan travay w ap fè kounya la. Ki pa peye w la. Ki pa peye w la. Yes, yes, yes. Nan 2017, nou, mwen menm ak kèk zanmi nou, lè m te sot Gainesville, m te Gainesville 4 an, pou 4 an. M pa pè di moun sa, lè m te retounen, m pa t pale kreyòl menm, menm, menm. Wow! Yeah, so se anpil efò mwen fè pou jodi a m kapab eseye ap fè yon konvèsasyon konsa. So, lè mwen tounen, m te toujou ap jwenn avèk moun tankou Ludvy, ki Ayisyen k ap fè bon bagay nan kominote a, men nou pa t konnen youn lòt. E chak fwa nou rekonèt, nou jwenn youn, like, poukisa nou pa konn youn lòt? Poukisa pa ka gen yon espas pou nou menm Ayisyen, pou nou kapab, you know, jwe ansanm, pou nou kapab panse ansanm, pou nou kapab kolabore, e se konsa nou kòmanse Avanse Ansanm. Avanse Ansanm se yon òganizasyon k ap eseye kenbe kilti a pou timoun ki fèt isi a, e pou nou kapab bati pouvwa politik avèk ekonomik isi a nan Sid Florid lan. Sandra, m konnen ou pa bay plis detay sou Avanse Ansanm, men avan sa, m ta renmen konnen, yon timoun ki fèt isit, ki ap pale kreyòl, poukisa ou chwazi travay nan kominote ayisyèn nan? Ou pa nan blan, ou ka nan lòt kominote, ou ka nan kominote blan, e blan ameriken an, poukisa ou chwazi tounen nan kominote ayisyen an? M panse ke m ta engra. Wow. M ta engra si mwen pa, e se pa fasil li fasil. M t ap di ke li pi difisil. Yes. Right? Men m ta engra, m panse ke gen, lè nou panse, lè nou reflechi a sa zansèt nou fè, sa sakrifis paran nou fè, mwen menm ak sè mwen t ap pale lòt jou a, nou di tout kote Ayisyen pase, se bese tèt ba, se abi, se yo pa vle wè nou. Se nou menm ki pou, you know, fè pou leve tèt nou, se nou menm ki pou bati yon kominote kote y ap respekte nou, si se pa nou kiyès. So, se rezon sa mwen chwazi e m te leve nan yon tan isi a kote li pa t vrèman fasil pou Ayisyen. I grew up in the 90s, right? And so, te gen anpil goumen, gen anpil gang ki ta pwoteje, gen anpil moun ki bay gang yo anpil move, yo di anpil move bagay de yo, men lè yo te fenk pati, se pou pwoteje nou, paske yo pa t vle wè Ayisyen. So, pou wè sa chanje, paske nou fè anpil efò pou yo wè Ayisyen, pou yo kapab wè sa nou vo, ke nou dwe kapab gen dinite pa nou isi a tou. E pa gen moun k ap vin sove nou, se nou menm. Nou menm, E gen moun, you know, I can talk about this all day. Ayisyen panse Etazini ap vin sove yo. No. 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 Ayisyen ki pou mete tèt ansanm. Exactement. Sa se vre li p ap difisil, se vre nou ka pa toujou dakò, men se nou nou genyen. Se nou ke nou genyen, And that's it. Exactement. And so, nou deside chak jou, nou di wi, n ap fè travay sa toujou, e Gen de fwa m di, no, I have to give up. E lòt jou m di, no, m gen kouraj ankò, nou rekòmanse. Pale nou de entegrasyon bak nan kominote ayisyèn nan. Ou sot nan UF, ok. Ban nou yon ti, pale nou kijan ou te entegre w nan kominote ayisyèn nan. Mwen renmen ke ou repoze kesyon an paske m pa t vle retounen. M pa t vle retounen. E se mwen menm sèl nan sè mwen yo ki la toujou. Wow. So m gen yon sè ki Boston, yon sè ki Atlanta, youn ki Tallahassee. E se nou kat. Lè ou leve nan yon peyi oubyen yon vil, ou pa konnen vil lan vrèman. Ou konnen l tankou yon timoun. So lè mwen te kite isi a, m pa t vrèman wè nan ki travay m ta pral fè isi a. Èske te gen gwo djòb, èske te gen gwo pwofesyonèl? M pa t wè l, so pou mwen, pa t vrèman gen anyen isi a pou mwen. Men lè m t ap aplike pou al fè metriz mwen, m t ap ale jis Pennsylvania. E paske m t al vizite, e m pa yon moun andeyò vrèman, m se yon moun ki fèt nan vil, I like city, I'm a city girl. Lè m al vizite, mwen lè tonton m di, I'm not gonna make it. M p ap make it. E se sa ki fè m retounen. Paske m te dakò pa ale, e, you know, m toujou panse a desizyon sa, e si m te ale? Ki Ki gwo wòl w ap, sitou pou gwo wòl w ap, pou valè de vi ou touche chak jou. Gen anpil moun ki pa konprann enpak ke w ap fè a, ou fè yon gwo enpak, paske lè w ap pa diskite, w ap louvri grenn je moun ki ap touche ti kal kòb, lè w ap louvri grenn je moun, lè w ap pale ansanm avèk politisyen pou defann moun nan ki pa kapab la. You the voice of the voiceless. Ou fè gwo enpak nan fanmiy ou pèsonèlman. Yeah, thank you. Nou panse ke nou retounen e mwen non, mwen nan yon jenerasyon ki vrèman diferan. M toujou di ke jenerasyon pa mwen se premye jenerasyon k ap vrèman leve isi a. Gen moun ki te vin isi a pandan yo te jèn, men nou menm nou leve isi a. E so, jan nou vrèman, nou pa yon jenerasyon ki vrèman mande pèmisyon. So, lè m t ap kòmanse entegre nan kominote a, you know, moun vle, kiyès tifi sa ye? Kisa l vle fè? Why? Poukisa? Poukisa? Kiyès mwen ye? Kote l soti? Kote l soti? Kiyès ki fanmi li? Y ap eseye konprann kiyès mwen ye, men m te toujou moun ki ok pou kont mwen, pou m ale, like I'm ok. Fè travay la. Fè travay la, so m te fè sa. E pi gwo m te di, like, ouvèti a, se m te yon Sant Law Fellow. So, premye klas Sant Law Fellows m te ladan. E lè m te antre nan klas Sant Law Fellows, li vrèman ban nou anpil istwa de kominote ayisyen Miami, ke m pa t genyen. E bon exposure. Yeah, exposure. Gen moun ki la, m toujou di, gen moun ki la, ki si kominote ayisyen an, menm jan, menm si nou gen ti pwoblèm nou, men se sèl kominote ki baze, ke moun ki soti sou bato, ki kapab eli, ki kapab business owners. Lòt yo, they had different circumstances. Se malere ki fè sa, e nou fyè de sa, right? And so, m pa t kwè, m pa t konnen sa, m pa t wè l konsa, right? E gen moun ki te sot New York ki ede moun sa yo, soti nan Krome, soti nan Guantanamo pou fè Sid Florid lan sa l ye jodi a, e sa fè m kapab, si yo ka fè sa, lè pa t gen anpil, lè pa t gen lajan, lè pa t gen estrikti, lè pa t gen òganizasyon, kisa nou kapab fè tou si nou gen tout sa e si nou kolabore? Yes. Sa w di a li si tèlman fò. M pral di yon bagay la, se an fransè li, but m ap eksplike w li. Menm Labib di, si le fils ne dépasse pas son père, c'est qu'il n'y a pas de progrès dans la famille. Ki vle di, si nou kote nou ye a, pa gen moun ki ale pi devan, se ke pa gen pwogrè. Alò ou menm, se yonn nan pwogrè kominote a. E se sa ki fè nou fyè de travay, de travay ou menm w ap fè. Dènyè fwa nou te genyen Vanessa, nou te genyen lòt ankò, gen anpil, se jenerasyon sa a ki entegre. E kounye a la, ou t ap pale de fellow sant lan, kòman ou fè pou entegre lòt jèn ki, pa egzanp, mwen menm ki apèn vini tou, lòt jèn, kòman ou fè pou entegre yo nan kominote a jis pou yo bati? Paske mwen menm, m benefisye de travay ke ou fè, dirèkteman e endirèkteman. E non sèlman tou, m kanpe, ni mwen menm ni Ludvy, nou kanpe sou travay paran w te fè. Se rezon sa ki fè istwa m ka vrè. E rezon sa ki fè siksè Ludvie ka vrè, akoz de travay ke ou menm w ap kontinye fè. Ki jan ou fè pou entegre, paske gen anpil nouvo veni kounye a la, moun ki soti nan tout jan de pwogram, tout patou, kòman ou fè pou entegre jan de moun sa yo? N ap still, se yon kesyon nou poze tèt nou chak jou. Paske menm lè nou gen anpil aksè a moun kounye a, li vrèman difisil pou nou kapab rale moun, fè yon table won, paske nou pa, nou sèlman, we're online people. Moun pa gen tan pou vin al nan yon kont ankò. Jenerasyon an chanje. Jenerasyon an chanje, jan nou kapab rankontre a youn lòt chanje. So, pou mwen, m panse ke nou gen yon responsablite pou ede moun yo entegre. E pou l pa ase difisil menm jan li te ye pou nou. So, m ap panse avè yo. Jodi a nou te gen yon call, nou t ap fè planifikasyon pou evènman nou t ap pale a, nou t ap di ke gen anpil djòb k ap chanje. Lè m ap leve, moun ki te travay nan tolls yo, gwo, bèl djòb li te ye. Bèl djòb, yes, li pa egziste ankò. Moun te cashier, prèske pa egziste ankò. Yo di nan 10 an, 20 an, truckers yo p ap egziste ankò. So, moun yo k ap entegre kounye a, kisa n ap di yo de kisa pou yo aprann nan 1 an, 2 an pou yo kapab alèz isi a? Paske gen de bagay moun ap di yo, kouri al fè sa, nan 10 an, nan 5 an, djòb sa yo p ap egziste ankò. E sa Florid, Miami ye jodi a, se pa konsa moun 20 an yo, 30 an yo. Miami te gen anpil factory, pa gen factory ankò. So, se pou yo gen different skills, e se pou yo konnen zouti yo bezwen. Nou t ap pale de moun ki travay nan tech, fòk yo aprann sa yo pou yo kapab vrèman gen djòb. And so se nan sans sa yo. E lòt bagay, m vrèman pè pou yo, paske lè w pa entegre, ou fè anpil, sa yo rele bad choices, move chwa. M gade nan, sou, avan yè m ap gade sou, nan North Miami, m di, m swete tout moun sa yo gen pèmi k ap vann manje deyò a. M swete ke moun yo konnen gen yon jan ou dwe fè bagay yo isi a. Paske lè l bon, l bon, men lè l pa bon, li pa bon. Right? Gen diferan bagay. M gen yon zanmi m Shirley ki travay ak timoun. M swete yo konnen kijan pou yo ye ak timoun yo. Paske si timoun pa al lekòl, ou kenbe yo lakay, leta ka vin pran w. Ou konprann? Paske fòk timoun yo al lekòl. So, n ap eseye wè kijan pou nou kapab rale yo. E gen moun ki di al nan night program yo, pou kapab jwenn avèk moun yo k ap antre a. Nou vrèman ap panse a kijan pou nou gen yon network. Kote lè moun yo antre, yo konnen chak premye madi, gen yon pwogram kote n ap pale de entegrasyon nan kominote a. Yes. Ok. Youn bagay ke ou te pale de avanse ansanm e fason ou te kòmanse li. Now, pa egzanp, yon jèn ki fenk vini isit, ki renmen kominote l tou, ki ta renmen, e kòman ou te fè chwazi nich ou chwazi nan sa w ap fè a? E ou konnen, e kòman ou menm tou ka chwazi yon nich tou, si w ta vle chwazi yon nich ki kapab fè yon enpak. Lè m te panse a avanse ansanm e n ap travay ak moun ki vrèman, nou te kòmanse a millennials, men kounye a millennials prèske gen 40 an, nou kòmanse gran, nou ouvri l pou kapab, pou Zer, the Zs as well. Men nou te fokis sou millennials paske nou konnen ke jenerasyon anvan nou, the Xers, te deja fè anpil travay. E boomers yo tou, yo fè anpil travay pou, si ou ka wè, gen defwa nou wè gen 3 langaj k ap, y ap tradui isi a nan Miami, tout kote, se paske yo te pouse yo pou fè sa. Exactement. So, e kesyon mwen te mande, pou mwen di, kiyès k ap fokis sou millennials yo? Paske nou pa vrèman kwè, menm nou se Ayisyen, so m ap di l, lè w ap etidye kilti ayisyen, nou pa vrèman bay jèn anpil valè. Nou bay granmoun, adilt valè. E m respekte sa. Men on the other side, sa k vini se ke pa vrèman gen yon bon tranzisyon. E se lè moun mouri n ap pale tranzisyon. E lè sa l twò ta. And so, rezon sa mwen di, fòk mwen kapab konnen kiyès ki fò, kiyès ki fòme, kiyès k ap fè travay nan kominote a, kijan ke nou kapab konn youn lòt, kijan pou nou kapab kolabore, se sa ki fè nou. di n ap travay a millennials a Zers, e n ap travay avèk, e pa sèlman moun ki al lekòl tou, paske gen anpil moun ki se plumbers, ki se electrician, nan kominote nou, nou pa ba yo valè tankou professionals, men yo se professionals. E fòk nou entegre yo nan kominote nou. Hairstylist, yo gen bagay yo ka ofri tou, and so kijan nou kapab konnen yo, ede yo, ouvri chemen an pou yo kapab entegre. E dènye bagay sou sijè sa, li vrèman difisil pou Ayisyen ki fèt isi entegre nan kominote a. Wow. Paske nou jije moun anpil. Donk, Yes. Si yo pa pale kreyòl, anpil, Yo pa ayisyen. Yo pa ayisyen. Yo blan, sa yo konnen. That's true. Like, it's a lot. Li, why pou w mete tèt ou nan pozisyon sa, lè ou kapab al nan lòt kominote, y ap ouvri de bra, bra yo aksepte w. E gen anpil moun ki twomatize nan sa, y ap fè efò eseye pale kreyòl. Oubyen yo vle ede e moun pa vle fè plas pou yo. So yo just ale nan lòt kominote. So m toujou di sa pou moun, mwen di, so what si yon moun leve ayisyen li pa pale anglè, li pa pale kreyòl? So what? Li pa leve Ayiti. Menm jan m ouvri bra m pou moun ki gen 20 an isi a, yo pa pale anglè, se menm jan yon timoun k ap fèt isi a, li pa pale kreyòl. Yes. And it's okay. Nou kapab ede l, men sa pa nou pa ka fè mwens. Exactly. Exactement, yes. E sa fè ke moun pa vle antre. Yes. Because it's stressful. Yes. Why would you wanna, poukisa nou pa peye m pou m ap al pran apre sa? Exactly. You know? E li di. Yeah. Paske nou vrèman, e pa strik non, but nou vrèman, nou judgmental. We are. Yeah, yeah, Yes. yeah, yeah. Vrèman, nou pa toleran. Se sa le mo, nou pa toleran. Yeah, men gen yon gran vid ki egziste. Gran vid lan, se ke gen yon gwoup ayisyen ki te deja pwofesyonèl an Ayiti, ki gen yon gran exit k ap fèt an Ayiti kounye a la, k ap rantre Ozetazini. Ou konnen chif yo, gen anpil moun ki konn chif yo, gen anpil gwoup k ap antre kounye a la. E lè yo rantre pa bò isi, yo te deja pwofesyonèl, yo te deja konn anpil bagay. Men, jan bagay yo fèt an Ayiti, bagay yo pa fèt konsa isi. Ok, gen yon gran vid ki egziste. Moun sa yo santi yo pa genyen. Yo pèdi. Yo, non sèlman yo santi yo pèdi, yo pa konnen ki kote pou yo ale. Se tankou m ta ka di w, moun nan te medsen, epi li pa menm konnen si gen Haitian Doctors Association. Moun nan te nurse an Ayiti, li pa menm konnen si genyen Haitian Nursing Association. Kòman ou, èske gen plan pou entegre, oubyen moun nan, gen anpil doktè, gen moun ki te nan gwo pozisyon Ayiti, ki rantre, m pa di li degrade, men ki rantre ki se nan ti dishwashing job li vin degaje li. E gon gwo, youn nan pi gwo, youn nan gwo medsen an Ayiti, jèn gason, li te zanmi misye dènyè fwa, yo tire misye pandan l t ap fè Uber. Se menm paske moun yo pa konnen yon kalite bagay ki valab. Gen yon seri de pwogram pou yo tou, men m t ap di ke, m t ap, si y ap gade emisyon sa, m t ap di yo ke chèche de moun, let me take a step back. M toujou di nan kominote nou, fòk nou poze anpil kesyon. E fòk nou presize a moun n ap poze kesyon yo k ap ban nou yon seri de repons. Exactement. Paske m pa ka mande pastè tout kesyon. Pastè pa gen, paske pastè pa gen repons pou tout bagay. So fòk nou chache de moun ke nou konnen, ki konnen. M panse ke wi, pou moun ki te medsen, gen yon pwogram isi a, kote ou pa ka pa antre la paske nou etidye diferan, men ou ka antre nan yon fast track program, yo fè yon enfimyè. So, lè konsa ou kapab. Ou ka entegre w. Ou ka entegre. Men gen yon, pou mwen, gen yon mache prese ke Ayisyen genyen. E m konprann li. E mache prese sa pa bay moun ase tan pou yo kapab, anvan w aji, fòk ou konprann. Konprann. Fòk ou, e, m toujou ri, m di, pou moun mwen konnen, ki prèske fè 15 an, yo vle antre, yo vle viv Etazini, pou yo antre san yo pa fè ankenn rechèch, fòk, san yo pa gen okenn vrè plan pou yo vin viv, nou pa, sa se yon pèd pou nou. Yes, exactement. E nou pa kapab gen moun nan fanmi nou ki vle antre, k ap antre, k ap tann pou yo antre, pou yo pa gen yon plan. Kisa n ap fè? Premye bagay la, You have to know some English. Yes. Paske ou pa ka fè interview san w pa konn anglè. Ou pa ka ret tann ou antre, se lè sa w ap eseye degaje w. Premye bagay, e fòk ou ka ouvri yon computer. Yes. Right? And so pou mwen, se sa se baz la. Baz la. Baz la. Right? Men pou mwen, sa m ap di, m ap pale avèk Haitian American Professionals Coalition, paske fòk nou gen yon network, chak mwa, moun ki antre kapab vin rejwenn nou, pou nou kapab, sa, welcome to Miami, welcome to America, here's what you should know. Si w gen timoun, si w vle, si w ap eseye konprann bagay sante, si w gen immigration questions, avoka yo ka vini, on sòt de welcoming pou yo, se sa m vle travay sou sa. Zanmi, bèl konvèsasyon, bèl konvèsasyon. N ap pran ti break, n ap pran ti break. Epi n ap tounen avèk plis enfòmasyon pou ou menm. Nou gen ankò Sandra, baz mwen, nou gen Milto avèk nou, n ap tounen talè. N ap tounen. Pa fache cheri, gade bèl mayo Fraza w ki sou ou. Vin banm yon ti eksplikasyon sou kisa ki Fraza a. Fraza se yon konpayi asirans vi ki bay moun ann Ayiti asirans soti depi 0 pou rive 90 lane. Nenpòt kote y ap viv sou tèritwa pou yon ti kras monnen. Ou menm k ap viv Etazini osinon Kanada, ou kapab achte yon asirans vi pou fanmi w avèk zanmi w, soti depi 1000 dola jiskaske w rive nan 20 000 dola. Ah bon? Sa vle di m ka achte asirans pou Maxo ak Jeannette k ap viv kanmenm, hein? Ah! Men wi ou ka fè sa! Ou kapab rele nan 1 888 773 57 82. W ap jwenn yon moun k ap pale avèk ou an kreyòl k ap ede w nan pwosesis la. Si toutfwa w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab monte sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. Rele Fraza nan 1 888 773 57 82 oubyen ale sou sit entènèt Fraza ki se frazaachte.com. Byenvini back nan Klas Finans Podcast avèk zanmi w Ludvy Joseph e Romilto Charles. Nou gen kòm envite nou jodi a Sandra Denis, yon baz, yon moun ki vrèman travay di pou kominote ayisyèn nan. Romilto, gon kesyon ke t ap kraze w lontan pou wote, pou poze Sandra. Wi, pou retounen dènyè fwa nou t ap pale, se ke lè moun nan soti an Ayiti, ok, li pa konnen yon kalite enfòmasyon. Yo toujou di souvan, kote w tonbe, li detèmine sa w vin devni. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm m fè siksè nan real estate, se akoz de lè m apèn vin isi, m rankontre avèk mesye Ludvy, m rankontre avèk mesye Val, moun k ap fè yon kalite bagay nan real estate, nan bagay epi sa w tande a, m di baton, ann ale. Ou konprann? Li vle di kote w tonbe pa bò isi lè w apèn vini, li trè enpòtan. Kisa w di Si yon moun ap travay, pa egzanp, moun nan soti avèk yon pwofesyonèl an Ayiti, epi li vin li antre pa bò isi. Moun nan l ap mande a, moun nan pa konn si l pa konn enfòmasyon sa a. Sa se yon danje wi. Moun nan, m konn santi yo pran yo mennen misye al nan produce, nan jaden. Yo di, o fò w pase mizè isi anvan wi. Bon, kisa w di nan moun yo ki di fò w pase mizè anvan oubyen moun nan pa konnen si l pa konnen ke si l pa konnen resous ki gen yo, li pa ekspoze a plis. M panse ke nou kapab gen diferan moun nan lavi nou e se pa tout moun ke m ap poze menm kesyon, right? So, m gen yon sè m ki se yon avoka. Lè m gen kesyon legal, se a li m poze kesyon, kesyon legal pa mwen yo. Men m gen yon lòt sè m ki se yon famasyen. So, lè m pa santi m byen oubyen m ka poze l yon kesyon. So, fòk nou kapab. Men, pwoblèm nan se ke gen anpil nan nou ki pa, nou pa alèz pou di moun sikonstans nou. So, tankou, like, gen moun ki vin isi a 20 an, yo pa vrèman gen, yo pa gen espas la pou yo kapab fè yon lòt chwa. So, yo vini, yo te deja granmoun, yo deja gen timoun, sa yo jwenn nan, yo pran. Sa yo jwenn nan rapid, rapid. Rapid, rapid, yo gentan pran. Men pou lòt moun k ap vini, fòk ou kapab pran yon moman, reflechi, gade byen sa w wè anvan w kouri fè chwa. E sa m wè se ke nan mache prese sa, nou fè anpil move chwa. E nou poze anpil moun ki pa gen konesans nan domèn kote nou ye a, al pale a lòt, gen doktè ki te vini la granmoun. Eseye wè a yo. Gen lòt moun ki te avoka ki vin isi a, yo fè lòt diferan, enjenyè menm bagay la. Poze yo kesyon, mande yo ki bagay diferan yo t ap fè, ki move chwa yo te fè, ki jan de konsèy yo t ap bay ou, right? And so pou mwen, m se yon organizer e m kwè nan òganizasyon. Gen anpil Ayisyen ki pa nan òganizasyon. Tankou jwenn ak yon òganizasyon ki gen yon seri de moun ki anndan, k ap ede w fè navigasyon kote w ye a. Miami Workers Center, moun ki vini, depi yo travay nan home health aide, gen moun ki panse paske yo pa gen papye, moun pa dwe w minimum wage lan. E se sa tonton m toujou di m, y ap mete m deyò nan kominote ayisyen an. Paske se prèch sa m ap bay. W ap ouvri zye moun yo. Yes! Depi w ap travay isi a, moun yo dwe w minimum wage lan. Yes. E si yo pa ba w minimum wage la, gen yon court isi a jis pou sa. Yes. Paske si w vòlè salè moun yo, ou dwe yo 3 fwa sa w te vòlè a. Wow! Yeah, so like, sa enpòtan pou moun konnen, pa kite moun abize w, e konnen kiyès pou w poze kesyon, right? Pa tout moun pou w poze kesyon. Si w gen yon kesyon de lavi espirityèl ou, of course w ap mande pastè w. Men si w gen yon kesyon sou, ou se yon enjenyè, chache jwenn lòt enjenyè ayisyen. Gade l sou Facebook, gade l nan entènèt. Google is our best friend. Chache konnen, chache yon seri de òganizasyon k ap reponn a kesyon ou. E m toujou la pou m kapab ede moun. Nou konnen nou tout ka busy, men toujou gen moun. Al nan yon lekòl, gen guidance counselors, e pifò nan yo gen Ayisyen ki la, k ap ede w fè yon plan lavi w. Fòk nou gen yon plan. Fòk nou gen yon, ou pa ka vini, ou pa ka gen, m toujou, ou pa ka gen gwo opòtinite sa, e ou vini san yon plan. San yon plan. E, ane sa, sa w ap regle? Ou wè, 4 an sa, depi COVID, se kou l kouri. Right? Si w pa t gen yon plan, sa w ap regle, sa w ap fè, se gade w ap gade 4 an sa yo, gentan pase sou ou. So, sa w ap fè? E depi w Ayiti, fòk ou deja konprann ki jan sa ap ye, right? Ou poze de kesyon, eseye etabli yon seri de skills, right? M pa vle jije mwen, pou m di, ou pa ka granmoun pou ou pa gen, ou pa fòme. Se pa sèlman lekòl ki fè fòme moun. Gen YouTube k ap aprann anpil moun yon seri bagay. Gen moun ki pa janm al nan yon lekòl pou yo jwe yon enstriman, men yo ka jwe l. Gen moun ki pa janm al lekòl pou yo kapab bati pon, non bagay sa yo, men yo ka fè l. So, fòk nou gen skills, e lè nou antre isi a, san nou pa t fè anyen, pa bon pou nou. Wow, anpil bon bagay. Sa vle di ke ou pa bezwen fòme al lekòl pou fòme, ou ka fòme tèt ou. Yes! Sou YouTube, sou plizyè espas ou ka jwenn. Yeah, volunteer. Tout moun ap di pa gen job Ayiti. Sa pa vle di pa gen eksperyans ou ka fè. Exactement. Now, sa pale nou avanse ansanm. Kisa nou fè e kisa e kòman ki enpak nou fè nan kominote a jis depi nou rive etabli e ki pwojè nou gen pou jou k ap vini la yo. So, Avanse Ansanm gen 3, jan nou di, 3 ki, what's the word? Pil, yes, pil. And 3 poto mitan. 3 mitan, poto mitan. So, premyèman, se kijan nou kapab kenbe kilti ayisyen an nan nou menm ki fèt isi a. Nyès a neve mwen k ap leve kounye a, pitit yo, kijan y ap wè yo menm tankou Ayisyen. E m toujou, e m kwè ke timoun k ap fèt isi yo kounye a, yo pi ameriken ke mwen m te ye. So, plis gen jenerasyon k ap fèt, menm si paran yo sot Ayiti, se depi y ap fèt isi, y ap plis ameriken. E sa pa vle di yon move bagay, men fòk nou, sa yo rele intentional, fòk nou presize sou kijan n ap kenbe kilti a. So nou fè yon seri de game nights, ou te vini pou ede moun yo konnen kijan nou ka rejwi nou tankou Ayisyen. Nou fè cooking classes, nou te fè youn sou soup joumou, nou te fè yon diri djondjon, nou te fè kremas, yon fritay, avèk yon Nerva Cuisine, Liquor Up. So, nou te fè, e nou te fè yon kou kreyòl avèk yon pwofesè ki aprann moun pale kreyòl. So, n ap eseye toujou gen yon woulman kote n ap eseye pa jwe, pa aktivite, envite moun yo wè kisa m ap fè. Pou mwen, sè mwen yo pa marye ak Ayisyen. So timoun yo vrèman Haitian American. And so, pou mwen, lè yo vin isi a, yo konnen y ap manje manje ayisyen. Right? Fòk yo konnen kisa bannann peze a ye, right? Fòk yo konnen pikliz, right? So, lè sa yo kapab manje a se youn. Fòk yo konnen mizik ayisyen, right? Pou yo kapab konn danse, right? Pou yo kapab konnen de mizisyen. So, si yo la e gen yon festival k ap fèt, m ale avè yo pou yo kapab wè de Ayisyen, de moun, de mizik ki diferan. E m challenge yo sou Duolingo. So, yo sou Duolingo, y ap, you know, n ap, y ap eseye wè ki, èske de twa mo yo pa pale menm jan a manman m avè m, men y ap konnen kèk mo, right? E sa se pou yo, e pou nou, fòk nou toujou mande tèt nou, ki lòt jan nou kapab ede yo. Si Ayiti te pi bon pase sa, nou t ap ale avè yo, right? E nou gen pou ale avè yo, Ayiti ap bon kanmenm, right? E, you know, chak ane, fòk tout fanmi la al Ayiti. Se sa nou vle fè pou nou kapab kenbe, e se sa nou vle. Nou pa vle fè pou tèt nou, nou vle fè tout Ayisyen k ap leve isi, k ap fè timoun isi a, fòk menm jan Jwif yo ale pou yo al wè peyi, fòk nou menm tou ale wè kote nou soti a. E fòk timoun nou wè sa tou. Yeah. So, gen 3 koz. Oh, premye a. Dezyèm bagay se, nou pale de politik, nou eseye ede moun konnen kisa kisa politik ye isi a. Gen politik Ayiti, gen politik isi a, kijan, kisa sa vle di vote, ki diferan pòs ki genyen, sa moun sa yo dwe fè. Epi gen lòt bagay ki sa nou rele board yo, gen anpil board, board se moun ki pa eli men yo bay konsèy a eli yo. So nou fè anpil travay pou nou, yo kapab mete de Ayisyen, Ayisyen Ameriken nan board yo, planning, zoning, housing, living wage board, toujou ap gade èske gen opening, e si gen Ayisyen ki eli, m toujou ap voye non, mete moun sa yo nan board yo, pou nou kapab gen plis nou menm anndan, pou nou kapab konnen sa k ap pase, right? Paske lè nou pa anndan, nou pa vrèman konnen, right? So, se dezyèm nan, se pa sèlman nou gen pozisyon tankou kisa nou vle wè eli yo fè. Gen anpil feedback tankou, gen anpil eli ki pa konnen ke yo poko janm travay nan domèn sa nan lavi yo. So, gen defwa nou kritike yo e ou nan gwo pòs fòk ou pran kritik yo, men pou mwen m reflechi, èske yo konnen kijan pou ekri yon lwa? Ki pwosesis pou fè lwa sa a pase? Paske eli, pifò nan eli yo, djòb yo se pa pou bay turkey, se pa pou bay valiz, se pou kapab ekri de seri de lwa k ap fè nou menm, k ap fè lavi nou pi bon. Right? Si ou wè housing ap moute, se de seri de lwa ki fè, on seri de bidjè yo mete pou ka fè kominote a grandi, right? E so, nou vle eli ki konprann sa, k ap fè sa, k ap benefisye kominote pa nou. Toujou di nou North Miami, North Miami gen anpil tan kote Ayisyen an chaj, right? And si moun ap di pa gen affordable housing nan North Miami, fòk nou poze tèt nou, pouki, poukwa? Why? Right? E si nou poze kesyon, paske se yon desizyon ke yo fè, ke y ap, on se de luxury housing, men lè ou mete tout luxury housing, ou pa mete on se de pwojè lo affordable, sa vle di tout kominote a pa benefisye. E sa se yon a budget policy that you did, right? And so, sa se dezyèm, e twazyèm se ekonomik. E Louis pi fò nan sa de nou menm, nou te eseye fè yon investment club, you know, gen sa nan lavi a, ou eseye, ou wè, wow! Gen anpil règ nan investment club. Lè sa, lè nou t ap eseye, nou wè ki gen anpil moun k ap fè gwo travay, ki gen gwo job, k ap fè lajan nan kominote a. Men se pa pwoblèm sa nou gen. Pwoblèm nan se ke kijan n ap mete lajan sa ansanm pou nou kapab achte de commercial buildings, pou nou kapab achte de restoran, de, si m ap achte yon restoran pou kont mwen, m ka pa kapab. Men se nou twa ap mete lajan nou, nou kapab. And so, nou pa vrèman fò nan sa, men nou kapab aprann fò nan sa. E se sa nou vle kòmanse pale de moun yo, sansibilize. Nou tout pa bezwen achte yon bagay pou kont nou. Nou ka mete kòb nou ansanm pou nou kapab fè l. E sa k rive Little Haiti. Yeah, men anpil chay pa lou. Wi, why nou pa t ka achte Save Palm? On grenn moun pa ka achte l. Men si nou 10 lan mete kòb nou ansanm, nou te kapab achte l. E nou pa vle sa rive ankò, so n ap pale de, gen anpil règ lè sa gen pou wè avèk investment. So, n ap eseye wè yon lòt jan. Men n ap pale de collective financing. E dènye bagay m ap di, nou konnen gen Konpa Fest chak ane. Gen lajan k ap, Ayisyen ap depanse lajan isi a. E pou yo pa pran nou serye, nou di sa, the buying power of Haitians. Ki pouvwa ekonomik Ayisyen gen isi a? Hotels booked, airlines, air flight, flights are booked. Restoran ap fè kòb lè gen 18 me isi a, e nou poko fè rechèch. Konbyen lajan k ap depanse pandan tan sa? E paske sa se, li kapab ede nou jwenn on investment nan kominote pa nou tou. So nou enterese nan fè rechèch sa. So si Rodney ap gade, Rodney vle pale avè w, de Konpa Fest, pou nou kapab mande de moun ki etidye, ki kapab analize konbyen kòb k ap vini Miami pou Konpa Fest. E m ta sijere moun New York yo fè l pou Labor Day too. Right, paske gen anpil lajan k ap fèt e fòk lajan rete nan kominote pa nou. So nou gen 3 pilye. So nou pale sou kilti, kenbe kilti, nou pale sou politik avèk ekonomi. Ok, so youn nan bagay nou fè chak ane ki se yon konferans. Nan ki pilye sa ye li menm konferans lan? Toule twa, nou pale de toule twa bagay nan konferans la. M ka pale de konferans lan. Konferans lan ap 21 septanm nan FIU ane sa. Nou gen anpil moun k ap vini. E lòt bagay m vle di de konferans la ki pa nan pillar, men li nan tout pillar yo, nou gen envite k ap soti Ayiti. Youn k ap soti nan AyiboPost, paske nou pran anpil nouvèl sou Ayiti nan WhatsApp, nan tout kote. Anpil nan nouvèl yo pa bon. Yo fè nou pè Ayiti plis, tout bagay sa yo, nou vle tande de moun ki se jounalis, ki fè, ki gen ekip yo k ap wè sa k ap pase, pou yo kapab ede nou fè sans a sa k ap pase yo. N ap pale a moun ki travay nan tech industry, kisa yo wè. Gen anpil nan nou, gen moun nan kominote yo nou ki poko janm ouvri yon computer, yo pa konn sa pou yo fè, right? Men Etazini and the world is moving. So, lè, ki enplikasyon sa ye pou yon kominote ki vrèman pa aprann tech? E job ap chanje, right? So, n ap pale konvèsasyon sa, nou gen yon konvèsasyon de, ki rele Roots and Remedies. N ap retounen avèk sa zansèt nou, sa manman nou, papa nou konnen, jaden, bagay sa yo. Paske gen anpil nan nou ki pa konn te yo. Nou pa konn te, nou pa konn bagay sa yo. E gen mwen menm ak zanmi n ap mande kesyon, èske se nou menm ki new Haitian mommy yo? Si se nou, nou gen pwoblèm. So n ap travay avèk moun ki te malad, ki akoz de grann yo, manman yo te konnen yon seri de remèd fèy ki fè yo geri. Sa pa vle di nou pa kwè nan doktè, m kwè nan doktè, men fòk nou konnen ke kilti pa nou gen yon jan nou ye, e gen yon bagay, nou kwè nan sa ki natirèl, e fòk nou konnen sa yo. Yon lòt panel n ap pale de, nou gen anpil nan nou ki gen paran k ap aje, e k ap gen zen, paske nou poko pare pou sa k pi devan. E so, nou pa gen lajan pou pran swen yo. E se, e pwoblèm nan se pa ke si yo mouri, se pwoblèm nan si yo viv tou malad. Nou pa gen kòb, nou pa gen asirans, nou pa gen yon seri de plan, so nou gen yon panel sou sa. Paske bagay sa yo konn, fanmi yo konn, you know, i vrèman fè impact sou fanmi, kote fanmi pa vrèman pale ak youn lòt paske yo pa gen yon plan pou pran swen manman, papa, grann yo. E jan moun aji isi a, pa menm jan Ayiti. Nou pa gen fanmi bò kote nou ankò. E tout moun ap travay. Right? Tout moun okipe. E si w eseye peye yon moun pa èdtan pou w rete nan kay la, ou pa ka afford li. So fòk nou gen yon plan, so nou gen yon panel sou sa. Ap gen plis panel ane sa ke lòt ane. So, l ap vrèman yon bèl konferans. E n ap pale politik. So, n ap pale de, nou gen moun ki travay pou the Biden administration kounye a, k ap pale de kisa yo wè k ap pase, ki kesyon nou genyen, ki issues k ap nan, k ap moun vote, moun k ap vote dwe konnen kounye a. So, e rezon sa nou pa fè l an novanm ane sa, nou fè l an septanm pou nou kapab gentan fè konvèsasyon sou politik la. Wi. So. Yon bagay ki trè enpòtan ou di, vrèman, vrèman bèl, se ke se lè w ap pale de pasyon w pou ede moun, sa se vwa nan zye w, e m vrèman, vrèman apresye w pou pasyon w e pou sa w ap fè. M gon zanmi m ki te di yon bagay, se yon powèt li ye, ou ka rekonèt, li di, I wasn't born in Haiti, but Haiti was born in me, yeah. Ou konnen kiyès? Yeah. Grimaud. Yes, se ke jenerasyon sa, e jan ke nou menm nou kanpe vrèman pou ede moun yo ki apèn vini an, jan nou ede moun yo entegre nan kominote a, e se vrèman yon bagay ki vrèman yon bagay ki sipoze aplodi. E m ap di w, espesyalman moun ki fenk antre, si nou pa gade sa tankou yon sitiyasyon delika, li kapab fè anpil zen nan kominote nou. Ban m di w. Deja gen pale ke nou la depi tan dat sa, kounye a se pwofesyonèl sa yo nou gen djòb pou yo, men nou pa gen djòb pou nou. Gen yon tandans nan kominote nou kote, oh, moun sa yo se moun bato, batiman yo, oubyen moun ki te rive yon jan. Moun sa yo se moun pwofesyonèl yo. E nou menm nou panse ke. E mwen, m ri paske a moman lè m ap di sa, menm Kodak Black, li se pati kominote ayisyen an. E yo gen plas pou li la tou. Gen plas pou tout moun ki fè pati kominote pa nou. E fòk nou kapab konprann ke just because bagay yo te di pou mwen pa vle di l ap di pou ou. E fòk tou, m toujou mete yon ti emphasis pou fòk moun yo k ap antre pa jije moun ki isi yo tou. Tankou paske gen anpil moun k ap antre, oh, tan dat sa a, sa nou t ap fè. Ou gen pou konprann sa yo t ap fè. Ou gen pou konprann. Paske isi a pa fasil, right? And so fòk nou kapab youn lòt, eseye konprann youn lòt pi byen, pa jije youn lòt twò mal, fè espas pou youn lòt, apresye diferans nou, pa vre? Paske lè nou te gen yon bagay ki te fèt tankou, oh, kounye a gen pwofesyonèl k ap antre. Pou nou menm, nou di, oh, sa nou te ye la? Nou pa pwofesyonèl, right? So gen defwa gen mo nou itilize, fò nou panse a ki sa moun ap resevwa lè n ap di l, paske li ka vrèman gen yon move impact e li kapab fè ke jenerasyon moun ki te vini yo pa vrèman gen yon bon men an men. M ap di gen moun ki sot sou fwontyè yo. Yo diferan ke moun ki ap vin nan Biden yo. Moun sa yo menm yo, yo pale espanyòl, yo pale kreyòl, yo fè anpil eksperyans, pòtigis. Yo gen yon diferan eksperyans. Right. E tout moun sa yo, fòk nou fè plas pou yo tout. E l pa fasil. Men, fòk nou panse a sa. Right? Men gen yon lòt gwoup tou ke nou souvan inyore, ke anpil moun souzestime akoz de Ayiti yon ti jan bokou pli pòv ke Etazini. Gon gwoup Ayisyen tou ki vin isi, ki vin pèdi lajan Ozetazini. Ki gwoup? Moun nan te gen anpil byen an Ayiti, li rantre Ozetazini, li vini avèk anpil lajan paske li kouri li kouri an kalite bagay, epi sa w tande a vini l vini, epi se yon ti manmi konnen k ap fè yon ti biznis, epi sa w tande a l pèdi lajan. Gon lòt vagabon l rankontre avèk l abiye, epi sa w tande a ankò li bay yon lòt valè lajan ankò l pèdi lajan. Men sa m ap di w la, se eksperyans. M konnen. Ki vle di gen moun ki soti tou, se pa tout moun ki, se pa tout moun Ayiti ki kouri kite Ayiti, ki kite Ayiti akoz de li pa t bon. Gen ki oblije retounen paske yo pa kapab adapte. Adapte, men ki gen lajan nan men yo tou. Kòman? Yeah, nou panse ke, e rezon sa, lè nou t ap pale anvan, m di ke panse, nou fè moun konfyans anpil, m ap di nou. Travay mwen fè a, ti manmi yo fè, tèlman fè m konfyans, m toujou di yo, nou pa konnen m non. Kote nou konnen m? Non, fò nou asire ke nou ka fè m konfyans. Nou pa konnen m. Right? So, gen yon bagay WhatsApp k ap fèt kounye a. Moun yo di, oh, Louvi jwenn yon WhatsApp ki sot nan WhatsApp mwen. Gen, m nan yon legliz, legliz m grandi wi. E pa de moun ki pran nan bagay WhatsApp sa. Yo jwenn yon mesaj ki di Central voye mande 500, 700 dola, 1000 dola. Gen moun ki voye 500, gen moun ki voye 700, gen moun ki voye 1000 dola. Bon, paske yo panse se mwen. Bon, m di, bon nou konnen, m t ap voye mesaj sa nan tèks, m pa ta rele nou, mande nou on èd. Yo di, oh Central, ou pa ta, si ou pa t bezwen, ou pa t ap janm mande m sa. Men pa mwen ki mande w li. Non, anpil, anpil Ayisyen pran nan bagay sa. So, gen yon rezon ke m vin a egzanp sa, se ke fòk nou asire ke nou konprann, nou konnen moun n ap mande konsèy lan. Oubyen nou gen konfyans. Sa sa t ap fè pou pran on minit. Central m jwenn on mesaj, se ou ki voye l? On minit. Right? Menm si ou pa t vle antre nan dosye a. M jis vle asire se ou ki mande m. Oubyen e ou menm ki voye mesaj la. Pou moun k ap antre soti Ayiti ki pèdi, nou fenk kòmanse pèdi. Paske nan se mache prese a. Ayisyen yo vle fè kòb kounya. No. Fòk ou pran tan. E pa kounya kounya ou ouvri biznis. No. You have to have a business plan. Chita, panse, mande moun ki konnen anvan w ale. E mache prese sa pou mwen, li, gen de fwa m di moun chita sou men w. Like, I know it's hard. M konnen ke ou gen bill, ou strese. Men, on mwa nan yon peyi kote ou pa fèt, kounya w antre, se pa tan menm. Like, you have to know how the country works. You have to know who you should know. Si w pa fè travay sa, w ap pran nan anpil pyèj. E w ap pran nan pyèj nan pwòp kominote pa ou. Exactly. Non, non, m panse se yonn nan pi gwo pwoblèm nou gen, paske nou fè moun konfyans twò rapid. Yeah! Moun ke nou pa konnen. Ou konnen. Yeah. Konprann? E m panse li enpòtan, ou menm k ap gade pòdkas sa a, e lè w antre isit, pran san w. Jan sa di a, anvan menm ke w avanture avèk moun w ap poze kesyon an, konnen ki moun moun nan ye. Yon bagay de kilti tou. Ok, yon bagay kiltirèlman. Se trè ra an Ayiti ke moun ap fè biznis pou kontakte yon avoka ki yon lisansye. Mwen m toujou di tout moun, mwen, lè m ap fè tranzaksyon, m pran yon avoka, paske si gon pwoblèm, avoka a li menm. Absolutely! So, anpil, li pa nan kilti nou. Anpil nou gon lòt bagay tou Ayisyen pa konprann. Yo di, oh moun sa se yon notè. Notè an Ayiti pa menm valè, pa menm sans avèk notè Ozetazini. Mwen renmen ke ou di sa, paske pi gwo konsèy m ap bay moun yo, ou pa Ayiti ankò. Yes. W ap viv nan yon lòt kilti. Nan yon lòt sistèm, nan yon lòt kilti ki fè tranzaksyon, biznis, ekonomi, yo fè l on diferan, yo fè l on diferan jan. E fòk nou, si ou panse w ap antre isi a, w ap fè l menm jan, premye pyèj. Paske you're not in Haiti. You here. And America operates differently. Yeah, absoliman. So, jan m di a, tout sa w ap fè, fè l ak kontra, e fè si ke ou konn ak ki moun w ap deal la, epi fè si ke, ebyen, ou panse avan menm ke ou aji. Mezanmi, nou te vrèman kontan, kontan, kontan pou nou te la sou podcast la, sou plato Klas Finans. N ap ba sa yon dènye mo, ki dènye konsèy ke w vle ba pèp la anvan ke nou ale? Mèsi anpil, Ulvi. Mèsi anpil, zanmi, pou envitasyon an. M t ap di ke m panse ke vin isi, abite isi, se yon opòtinite li ye. M panse ke ou gen moun, nou gen moun, nou pa pou kont nou. E si nou vle reyisi, nou kapab reyisi. Jis pran san nou. E fyè de kiyès nou ye. Konnen kote ou gen defo, nou tout gen defo, men ou ka reyalize tout bagay ke ou vle reyalize. Mèsi ankò. Vrèman te apresye konvèsasyon nou te fè e se pa dènye fwa n ap fè konvèsasyon. Salutations à toi. Alò, nou gen yon dènye segman ki rele Poze nèg la 500 kesyon. Romelito, Romelito, kisa w vle di anvan ke n ale? Anvan n ale, premyèman m ap di E se pa ou sèl m ap di mèsi Sandra, m ap di moun ki nan jenerasyon w nan, ki dakò sipòte Ayisyen, jan w ap pote kominote a sou nan, m ap di, m ap di ou menm e m ap di yo tout tou mèsi. Pa kanpe, nou konnen li pa fasil, nou menm ki pa gen aksan kreyòl la, nou jije lòt aksan. But li pa fasil pou deal ansanm avèk nou. Men tolere nou. Ou konprann? Pran, mèsi. Pran chak sa nou di yo kòm etan yon ankourajman pou w kontinye. Travay la pa fasil, but you doing an excellent job, you doing a great job. Thank you, thank you, and mil mèsi. Alright, thank you guys. N ap wè talè pou dènye segman. Byenvini nan dènye segman Klas Finans ki se poze nèg a syans lan yon kesyon. Kesyon m gen jodi a, soti de Marie ki rete Chicago ki voye di, Ah, Yves gen lide achte yon machin oubyen yon kay, kisa pou l fè avan? Konsèy pa Marie, se ke achte kay la avan. Poukisa? Paske si w achte machin nan avan, ebyen, mache machin nan, si w finanse machin nan, li pral monte sou kredi w, ki pral redui nan mwayen ou gen ki disponib pou w ka achte kay la. So, kidonk, debt to income ratio w pral twò ba. So, achte kay la avan, avan menm ke ou finanse machin nan. Si w gen yon kesyon, pa ezite, ekri nèg asirans nan, info@negasiransllan.com. Si w pa rele m, mwen pa ka ede w, 305 930 24 28. Mèsi.